à négocier, yo mande negosye, e Léon Charles pa vle negosye. Mais je dois vous dire ke mèsenè yo pale, e yo site des noms, e pèsonn moun pa vle di kiyès. Donc le rendez-vous est pour demain. Bonsoir Patrick, bonsoir Pascal. Bonswa GPPC, bonswa Pascal Adrien, bonswa tout oditè, tout oditris, tout telespektatè, telespektatris Scoop FM. Se yon plezi pou mwen pou m la. M salye tout moun ki sou entènèt. Mwen salye tout moun ki sou rezo sosyo yo. Mwen salye tout manm JJJ, tout manm Netiz Forum, tout forum WhatsApp, tout moun ki ap tann, ki t ap tann emisyon an. E nou ekskize nou pou reta a, paske te gen pwoblèm teknik, e te gen pwoblèm tou nan o nivo aranjman pou emisyon sa a, men nou konnen se moun nou ye, nou pa pafè, e men nou la. Nou pral pale, se yon bèl emisyon, mwen envite tout moun e anrejistre emisyon sa a, gade li, kenbe li, epi nou pral pale. Pascal. Bonswa GPPC, mèsi pou envitasyon an. Bonswa Patrick Alexis, bonswa tout entènot, moun k ap tande nou nan radyo, moun k ap gade nou nan televizyon. Yon bonswa espesyal a manman m k ap gade emisyon sa e sinon k ap tande li. E GPPC m ap di w tou ke mwen trè kontan e pou mwen menm se yon emisyon ki doubleman istorik. Istorik paske n ap pale des faits de l'histoire, de l'histoire passée, de l'histoire présente. Men istorik tou nan sans ke se pou la premyè fwa depi mwen s on òm piblik ke m ap fè yon emisyon e ke papa m pa prezan fizikman pou l swiv emisyon an. Fò m di w s on moun ki toujou sipòte mwen nan tout sa m ap fè e jodi a mwen panse ke menm lè fizikman l pa prezan, men quelque part dans les plans les plus subtils, il est encore là e m panse ke m dedye emisyon sa a tout sa l fè pou mwen. Donk mèsi anpil pou envitasyon ke w fè m jodi a. Trè byen. E mwen, an tan nòmal, m te dwe nan Nò e pou m al asiste a fineray papa w, paske ou se zanmi m. E m te dwe nan Nò pou m asiste a fineray fanmi Patrick Alexis a, paske nou toulède nou te nan Nò nan menm tan e nou gen moun ki mouri. E m pwofite pou m di nou kondoleyans, menm si m te di w li deja, m te di Patrick li deja. Men m vle di nou tou mesye, kòm moun nan Nò, e nou se de moun ke n ap evolye avèk nou, mwen konprann sa sa vle di yon nèg ki sot nan Nò. E li genyen yon analiz dòd istorik ke pou n fè tou, paske mwen menm mwen pa wè nou jan lòt moun wè nou. Paske gon nivo kilti ke nèg nan Nò genyen, sa vle di li toujou ap kite l kòm eleman, m ta vle di w, pou l, se li ki kat de vizit li. Donk gen de moun ki toujou gen pwoblèm ak sa. Mwen menm, mwen pa gen pwoblèm ak sa, paske menm kat de vizit nou genyen an, okontrè m byen kontan nou gen kat sa a, paske m kapab itilize kat sa a lè m vle. Donk se sa k fè nou la jodi a, paske pa tout moun ki sot tout kote ki ka la ansanm avèk nou. Kòrèk. Donk, oke mesye. Alò, di mwen. Alò, Gary, jis avan ke ou lanse deba a, pèmèt mwen remèsye e salye Kaplim. Kapi. Evans Paul. Evans Paul. E se yon gwo gason, se yon gwo moun. Jedi, mwen te pran avyon pou m al, jedi lavèy fineray prezidan an. Mwen, m te gen sè m ki mouri nan menm moman an tou. Nou t ap fè fineray. Kite m di w ke Yves Marie Chanel, manman l t ap antere samdi 24. Papa Pascal Adrien t ap antere samdi 24 e o Kap Ayisyen. Gran sè m, Florence Dieudonne Alexis, t ap antere samdi 24. E prezidan? Prezidan t ap antere vandredi 23. Sa vle di ke vil la te chofe. E chak moun sa yo ki t ap antere a, se de selebrite nan domèn pa yo. Ou gen yon prezidan de la Repiblik k ap antere, swit a yon asasina vandredi. Ou gen manman Yves Marie Chanel, lè w pale de fanmi Chanel Okap, ou pale de sa w vle di a. Lè w pale de papa Pascal Adrien ki gen yon karyè nan lameri e ki se papa Pascal Adrien. Lè w pale de Miss Dieudonne Florence Alexis ki gen 25 an ap travay nan yon klinik, sa vle di sa l vle di a. E imajine w ke m pran avyon pou m rantre Okap jedi, m rankontre avèk KP, M rankontre avèk anpil moun jedi nan avyon ke m ta prale pou al Okap. Lè m rankontre tout moun sa yo, tout moun panse petèt se nan lantèman, fineray prezidan m ta prale. E m di non, se sè m ki mouri, m pral nan fineray gran sè mwen. Epi KP li menm, li ta pral nan fineray prezidan an li menm. Epi, imajine w KP fin fè fineray prezidan an, KP al nan fineray papa Pascal, KP ret tann mwen pou l vin nan fineray gran sè m nan. Se yon gwo gason e m te vle piblikman, paske l pa fasil pou jwenn yon moun ki konprann, ki renmen moun, ki konprann, ki apresye moun, e kèlkeswa relasyon w ta genyen avè l, kèlkeswa relasyon ke w genyen avè l, e li te kanpe, li te bay respè a a depouy papa Pascal, depouy gran sè mwen, e m apresye sa. Alò, menm lè w di l pou mwen deja, men m oblije di l pèsonèlman tou, GPPC. Monchè, e onètman, mwen te etone de prezans ansyen premye minis Evans Paul nan fineray papa m. Lè m di etone, pa ke m konnen l pa t ka vini non, men pa rapò a sa m te wè k genyen sou vil la kòm presyon, kòm ajitasyon e ot, m te imajine ke menm si l te prezan vandredi nan fineray prezidan repiblik la, m panse ke depi vandredi a menm oubyen samdi maten, reflèks nòmal la t ap ban m eseye lage pye m pou m kite Okap. Monchè se pa sa misye fè. E lè misye vini, gen de santiman ki travèse m. D'une part, mwen etone, m pa t panse li t ap reflèks nòmal li nan sikonstans parèy. Men d'autre part, lè m pale ansanm ake miche, aprè fineray yo, m di misye, monchè, mèsi anpil, m kontan ke w te prezan. Misye di, ah monchè Pascal, c'est normal. Epi m di, monchè, efektivman, c'est le contraire qui m'aurait étonné. Donk, nan sans, pa rapò a sajès Evans Paul, pa rapò a nivo gentleman li, menm lè m fin etone nan premye tan, men aprè m di non, sa se Evans Paul, sa se KP. E se kontrè la ki ta sipoze etone mwen. Mwen remèsye l, mwen felisite li, san m pa bliye Kelly Bastien, ki s on zanmi, ki malgre tout pwoblèm, malgre tout difikilte, li menm tou l te prezan. E fò m di tout moun ki te la, si n site non Evans Paul KP avèk Kelly Bastien, se paske yo menm se des figures connues, des moun k ap fè politik, ki gon angajman, men li klè ke kèlkeswa moun ki te prezan, e menm moun ki pa t an mezi pou yo prezan, men ki te eksprime senpati yo a distans, nou ankò rekonesan anvè yo menm. Pou m konplete sa w di an, se ke ou menm, fineray papa w chante e antèman fèt Pak du Repos. Mwen menm, fineray gran sè mwen, samdi 24, fèt legliz Wesleyan, rue 23 I. De rue 23 I, travèse Mòn Wouj, Kaplim ret tann mwen. Sa vle di ke li te kanpe nan pò la, epi li rete, li fè yon èdtan ap ret tann mwen, sa vle di ke sa vle di sa l vle di a. Ok, dakò. Mesye, ban m di nou, mwen menm, mwen pa kwè m dwe pale de KP. Paske, pou mwen, et pour ma part, hein, c'est l'homme politique de siècle sa ki pi elegan ke m rankontre nan vi m. Evans Paul Capi. Pi elegan. Bon. E sa se youn, tande, sa se youn. Dezyèm bagay ki gen, pa yon kout ba nan afè KP a. E misye byen avè w, li byen avè w nèt. E kòm mesye m tande temwayaj nou, enben kite m di nou de mo. Pa gen okenn òm politik ann Ayiti ke m pi byen avè l ke KP. Ou wè jodi a m oblije di sa. Aucun homme politique ke m pi byen avè l ke KP. Sa pa vle di ke m pale avè l plis ke li, men Evans Paul KP. GPPC, mwen menm m salye grandè Kaplim e m te di l sa èpòt la, nan ti pale n te fèt lè nou te rankontre èpòt la. M di, ou konnen mwen menm, m di KP, ou konnen mwen menm se kretyen mwen ye, m fèt legliz, m grandi legliz, men gon pati nan kretyènte m ki poko ka avanse, se kote gen kèk pasaj nan labib ki di aimez vos ennemis ou aimez votre ennemi. M di m poko konprann ke mo ap bay akolad, mo ap bay lamen avèk Jeneral Avril, apre tout sa k te pase antre ou e Jeneral Avril. Misye di m se sa pou n fè, depasman sa yo se yo pou n fè, pou n soti peyi a la. Mwen menm m poko ka aksepte yon nèg oswa yon gwoup moun te fè m yon seri de mal, te fè m yon seri de bagay, epi kounye a la pou m wè w pi devan an la ou an difikilte pou m mete w nan machin mwen. Non, fò fè sa, Patrick. Fò fè sa. Non, je te dis, attends, attends, attends. Non, se gade, gade. Fò fè l, ban m eksplike yon bagay. Nou poko ka aksepte. Tann mwen, wi, men m pratike tout bagay kretyen. Gade, non, men tann mwen. Ou pa konprann. W ap annik fè eksperyans lan yon fwa. Epi w ap wè ou se yon lòt moun. Paske ban m eksplike w, lè moun nan fè w la, se li pou mete an difikilte. Paske fò w pa mete moun nan an difikilte, kòmsi lè l wè w, li gade w, pou l anvi refè w menm bagay la ankò. Gary, yon endividi rantre lakay ou, li mare w, li bat ou, li kidnape w, li vyole pitit ou, li vyole madanm ou, epi pi devan ou rankontre moun sa a ki an difikilte pou mete l nan machin ou an, ba l woulib, mennen l lavil. Epi poukisa ou pa fè sa? N a tounen sou sa. Se tèm ou emisyon. Donk, ah, se tèm ou emisyon. Ah, dakò. Mesye, ann ale, mesye. M bezwen konnen toudabò. Sa k rive, ou sot Okap? Patrick Monson. E nan wikenn fini an? Non, non, èske se moun Okap ou ye? Mwen fèt Okap, mwen fèt ri 23 H, nimewo 19. Natif natal. Natif natal Okap. Sa k pase nan Okap pandan fineray la? Piske gon bagay k ap pale, m wè yo neglije l, men m di kèt fò m chache, fò m di nou tou, m fè yon apèl konferans pou m te envite nou maten pou m pale de bagay sa. Patrick rele m, m mete yo sou liy nan pasrèl epi m di, mesye fò n pale de bagay sa. Sa k rive paske moun yo di se moun Lwès ki asasinen Jovenel, moun nan Nò, epi yo di kareman yo menm yo pa nan afè moun nan Lwès la. Mesye m ta renmen ann pale ant nou menm sa k rive, sa k pase. Ou vle m lage? Ok. Kite m di w, Gary, mwen rantre Okap jedi, m te gen yon vòl avèk yon konpayi ayeryèn ki asire vòl Pòtoprens Kap Ayisyen, ki se Sunrise. M gen vòl a 9 è, yo voye l a 10 è, 10 è vin 11 è, paske yo t ap tann yon gwo avyon, te gen anpil moun ki te prale nan, ki ta prale nan Okap Ayisyen asiste fineray prezidan Jovenel Moïse. Mwen m te sou vòl la tou paske sè m te mouri e dimanch 4 jiyè. Fineray yo te dwe fèt samdi 17, men kont teni de tout pwoblèm ki te genyen, planifikasyon, prezidan Jovenel vin mouri 7, epi kounye a pwoblèm, nou oblije voye fineray yo 24. Donk, d'où nou te deside, fanmi Alexis a, nou te deside fè fineray gran sè m nan avan prezidan Jovenel. Sa vle di ke nou poko te konnen ki dat. E mwen pran avyon, mwen rantre Okap, mwen rive Okap a midi edmi, midi, midi edmi. Avyon kite a 11 è edmi, midi, midi edmi. Epi mwen pran yon lokasyon, mwen ale nan otèl pa m. Epi kote ke m ta pral fè planifikasyon pou fineray gran sè mwen. Oke? Dènyè planifikasyon yo avèk Pak di Repo, avèk legliz, avèk mòg Man Pentad. Ban m pwofite salye tout moun Okap e ki ap swiv emisyon an. Lè m di Man Pentad, tout moun konprann. Epi, Gary, m rive a midi edmi, m rive otèl Montjoly a inè. An foutbòl, yo gon bagay yo rele à la limite du hors-jeu. Gary, si m pran inèdtan ankò, èpòt la, oswa yon kote, t ap fè salye yon zanmi, pwoblèm. Ou pa t ap ka rantre. Zen pete. Sa k pase? Gary, mwen rantre Okap, mwen pran yon machin, yon lokasyon, mwen al nan otèl la, mwen rele fanmi yo, m di yo m la, oke, paske se mwen tout moun t ap tann. M di mwen la, tout moun konnen ke m la, epi bon, m rive nan otèl la, m fè yon rilaks, paske m pral rankontre e moun Pak di Repo yo, m pral rankontre mòg la, pou n fè dènyè planifikasyon nan jedi, paske an vandredi gen vèy. Gary, sa w tande a, m te rantre avèk yon delegasyon amerikèn, m te rantre avèk yon bann anbasad tou ki te nan avyon, paske nou te pran yon avyon, Sunrise te soutrete avèk yon lòt konpayi ayeryèn ki Air Antilles, avèk yon gwo avyon, te gen plis moun ki t ap vwayaje jou sa, e sa te vin fè ke. Ou vwayaje avèk yon delegasyon amerikèn epi te gen yon bann lòt gwo diplomat, anpil gwo selebrite, anpil gwo moun ki te deplase pou al nan menm avyon sa. Nan menm avyon sa. Fineray Jovenel. Sa di moun tout, majorite moun, 85 ou 90 pousan moun ki te nan avyon sa ki ta pral Okap, se moun ki ta prale nan fineray prezidan Jovenel. Epi. 24 è avan. 24 è alavans. Lè m rive nan otèl la, epi sa w tande apre inèdtan, vil la bloke tout kote, nan tout pwen. Vil la bloke. Vil la bloke. Le Nord est frappé jusqu'au cœur. Vil la bloke. Cette frappe laissera derrière elle une trame, un sillon pendant longtemps. S'inscrira avec des lettres ensanglantées. Que cette mort renforce et porte de la conviction chez tous ceux qui aspirent à mener la barque de ce pays. Que celle-ci flagelle notre entendement pour que naisse chez vous la force incomparable. Cette mort nous laisse comprendre combien notre intolérance a grandi et combien il y a une noble idéologie dans ce pays. Dit-on croire que cette mort est le fruit d'une avidité de gain. C'est le texte de Plinio Jonathan ke pandan n ap fè emisyon an e ke misye ekri e ke nou menm li. Dakò, Patrick, ann kontinye. Mèsi. Gary Pierre Paul Charles. Je salue Michel B. Duvalier. Gary, vil la vin bloke, e bloke nan yon pwen kote ke tout otèl, kote gwo delegasyon yo ye, gen kawoutchou. An 10 an, manifestasyon pa janm pase devan Lasnal. Lasnal se kote ki genyen gran prizon, ki genyen direksyon depatmantal Nò, se Karenaj, se lapolis, se zòn rezidansyèl. Manifestasyon. Pa janm pase ki bò? Devan Lasnal, Karenaj. Karenaj. Sa vle di zòn sa a, se yon zòn. Zòn rezidansyèl. Zòn rezidansyèl esteril. Okap Ayisyen. Sa vle di ke ou menm ki t ap grandi Okap, ou konnen tout kote manifestasyon ka pase. Yon manifestasyon pase avèk mobil, y ap chante, y ap kriye, oke, tout sa w konnen ka di kont ou an favè moun, oke. Donk, epi mwen m kanpe nan otèl la, te gen anpil etranje, e te gen gwo delegasyon e televizyon dominikèn, tankou CDN, tankou Telesistema, moun y ap gade, moun yo pè, e gen moun menm ki te sou boulva a, ki. Merci à toi, merci à toi, Michel. Gen moun ki t al, ki te sou boulva a, ki t al pran yon ti lunch, toujou, swa nan restoran sou boulva yo. Gen moun ki kouri al kache, manifestasyon. Tout vil la bloke. Sa se an jedi. An jedi. An jedi. Men bloke a, ki sa k te gen kòm slogan? Se sa k m bezwen konnen. Pascal, sa k te gen kòm slogan? Bon, alò, slogan prensipal la, se ke nèg Pòtoprens manje youn pami nou. Nèg Pòtoprens manje pitan nou. Donk, kèlke pa, se tout on depatman, tout on rejyon ki pran kou. Alòs, nan sa Patrick Alexis ap eksplike a, mwen menm, Patrick, an jedi, Patrick ban m opòtinite pou ke mwen retounen tou nan jedi e pou m fè on ti avanse nan vandredi. Nan jedi, m te gen anpil moun sou responsablite m, manman m, de ti sè m ki ap etidye an Frans, fiyanse m, diferan lòt zanmi. M pa t vle yo eparpiye. Mwen te di ban m ebèje yo nan yon sèl espas. E se konsa genyen yon otèl ki sou wout Labadi a, nan seksyon Ban di Nò, ki gen yon sèl antre, yon sèl soti. Ou kapab wè konfigirasyon jewografik la. E Kay Jovenel, alò, kay Jovenel. Nou deside ke n ap prale nan otèl ki rele Les Trois Rois. Donk, m pwofite ba yo boulva a tou, ou gen dwa, ou gen dwa ba yo l, ou gen dwa ba yo l. Monchè, n ale la, yon akèy vrèman ekstraòdinè. Mwen salye Parnel ki evantyèlman ap tande emisyon an. Se la nou ye. Men, mwen menm, manman m, avèk fiyanse m, nou la depi 14. N ap tann ke ti sè m yo vini le 21. Lè jedi a pral rive. Aprèv m te pale avè w, paske gen youn nan yo ki te dwe vini, ki t ap tann yon dokiman. Egzakteman. Lè mwen menm, mwen vin an jedi, ti sè m yo vin vini, nou ansanm, lafanmi, etsetera. Gon lè m ap soti nan santrevil pou m antre ansanm avè yo nan otèl kote yo ye a. Epi, lè mwen rive nan yon zòn ki rele Fò Boujwa, yon ti bloke. Yon ti chofe jarèt. Mwen menm kòm moun ki gen plizyè moun nan zòn nan e ki byen tou avèk kazèk nan zòn nan, ke m pwofite salye, ki se Ton Pous. Ou an vandredi la? Enhen, non, nou an jedi swa. M rele Ton Pous, m di Ton Pous, a, m wè gon sitiyasyon k ap bagay la. Sa k pase? E, tande non, e, gad sa bagay la ye. Misye fè de twa kout fil, misye di Pascal, monchè, ou pa ka nan zòn nan la, timoun Okap, w ap wè anba a la pou gen moun ki bare. Alò, si m pou kò m, m ta pral pale a mesye yo. Men ou imajine w, gen manman m, gen sè, yo pè, gen wòch k ap voye, etsetera. Yo di, Pascal, ann tounen, ann tounen. Epi avèk Tom Pouce vrèman, misye pale a nèg yo, mwen pase. Misye di, a, monchè, pa gen pwoblèm, se kazèk la, se Pascal, ou mèt pase. Yo ba w pase. Mwen gentan di, pa bliye, veye finèb papa m vandredi. Mwen di, bon, pa gen pwoblèm, on ti wout ki bloke, m gen kazèk la la, m gen lòt moun la. Demen maten, menm si l ta va bloke, m ap annik fè menm jan e m ap rive pase. Men il arrive que nan menm jedi a, gon ansanm de VIP, don enstitisyon nan Leta a. ke m pa bezwen site non li, ki debake nan menm otèl la. Ok. Alò, eskize, eskize, avan n al pi lwen, GPPC, fò n di ke m te Okap wikenn avan an, vin planifye fineray la. Wikenn 17, 21 yo, m te Okap. Mwen retounen Okap kounye a vin fè fineray gran sè m. Depi nan wikenn ki presede wikenn fineray prezidan, wikenn ki presede fineray gran sè m, papa Pascal, te deja pa gen plas nan otèl Okap yo. Wè, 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 se klè. A di, si w te jwenn yon plas, se te vrèman nan difikilte. Difikilte e se te nan moun pa. Se yonn nan rezon ki fè ke m di ban m ale sou wout la ba di a pito. Mwen menm mwen ta swete ke se pa fineray la k pou fè otèl yo ranpli. M ta renmen gen sekirite, estabilite pou tout moun al fè touris tout tan nan vil Okap, de fason aske nou remete peyi sa sou an branl epi sou kat touristik mondyal. Monchè, m p ap ba w manti, m di tout bagay ap kòrèk etc. Men pa bliye m di w gen yon gwo delegasyon ki de yon enstitisyon, yon enstitisyon nan leta a, se yon enstitisyon finansyè trè koni, trè koni, yonn nan pi gwo regilatè. A di BRH monchè. A di BRH monchè. Monchè m p ap ba w manti, tout moun rann yo kont ke genyen de gran oubyen de gwo silendre k ap antre nan zòn nan ki pwal nan otèl. Tout moun di a! Men nèg Pòtoprens yo! Konprann byen sa k ap di la. M vle pou moun yo tande sa k ap di la. Yo di men nèg Pòtoprens yo. Donk, les mêmes hommes et femmes de l'Ouest qui viennent d'assassiner l'un des nôtres, vwala ke yo vin retranche nan Hôtel de la Place, nan nò, vin siwote gwòg, vini benyen nan pisin, vin benyen nan lanmè, etsetera. Alò m ap di sa, se pou yo rann yo kont. Gen yon moun ki rele Nerline Valcourt ki ekri m, eskize m, li di GPMC fè yon jan mande gras pou Arnel Belizaire, gen lè kondisyon misye trè difisil, trè frajil nan prizon an. Donk, n ap mande avèk òganizasyon dwa moun yo, n ap mande avèk estrikti de sante pou y al gade kijan Arnel Belizaire ye nan prizon an, paske anpil moun di sante misye pa bon. Mesye, n ap eskize. Nan fen emisyon an, m ap oblije pale sou sa tou, paske Arnel ansanm avèk mwen, bon, ansanm avèk Patrick tou, donk se de moun nou te devlope de trè bon rapò dan le tan. Donk si misye an difikilte, m panse menm si nan fen emisyon an, nou gen de mo trè espesyal pou nou bay nan sa. Epi monchè, mwen menm mwen nan otèl la, delegasyon antre, delegasyon antre, yo di men moun Pòtoprens yo. Egzat. Alò, fò ti kanpe la. E fò m di w Pascal li menm li Ducroix, nan zòn Labadi, mwen menm mwen Karenaj, mwen nan Bòjoli. Sa vle di nou chak gon reyalite n ap viv. E n ap kominike antre nou. Wi, n ap, non, eskize m, n ap kominike antre nou. N ap rele, m mande l kòman sa ye bò kote l. Mwen menm reyalite pa m nan menm jodi a, sè ke mwen menm m ap kalme fanmi mwen ki nan dyaspora k ap vini. Wè, ki poko ka rantre, ki poko ka rantre, ki pral rantre vandredi, eskize m, wi, e ke m ap di yo, bon, sa m wè la, m panse se yon manifestasyon pou montre ke Jovenel te gen moun. Mwen gon reyalite m ap viv, Pascal Adrien gon lòt reyalite l ap viv. Ann ale, ann ale, Pascal. Egzak, egzak. Epi monchè, m p ap ba w manti, lelandemen, mwen rilaks, mwen di veye a se a 4 è. Donk, m ap kite otèl la ansanm avèk moun yo vè 3 zè e maksimòm. Epi m ale nan veye a. M gen enpresyon se pi gwo erè ke m te fè nan sans ke m pa t byen apresye a 100% sitiyasyon ki ap evolye a. Lelandemen, vè midi, pandan m ap al fè yon ti dòmi. A, ou nan vandredi la? Enhen, vandredi. Epi gen fiyanse m ki vin kote m, li di m, a, e. Nou pa t dòmi ansanm? Gon pwoblèm wi la. M santi gen yon manifestasyon k ap vini devan otèl la. Epi m di, manifestasyon w di wi? Li di m wi. Epi m fon parèt, m al gade pa lafenèt. Epi mwen wè nan wout la gen plizyè moun, plis don senkantèn, k ap vini. Epi k ap chante yon chante anpil moun ki la a konnen. Konprann? Mare yo, mare yo, mare yo, etsetera, etsetera. Mare yo, mare yo. Donk, se les voleurs qui sont là, les assassins qui sont là, etsetera. Epi, lè m wè sitiyasyon an, e pa bliye genyen sekirite BRH yo ki pou laplipa se dè zansyen militè. Ansyen militè. Se dè moun ki byen ageri. Epi byen ame. Byen ame, wi. Lourdement ame. Piske w konnen BRH kote l ye a. Nèg yo kòmanse ap pran pozisyon. E yonn nan etaj ke y ap pran pozisyon yo, se yonn nan etaj kote m ye yo. A kèlke pa. de chanm kote m ye a, dans les parages de chanm mwen e dans les parages de chanm diferan lòt moun ke m te genyen ki ansanm avèk mwen. E PPC, mwen menm kòm nèg ki veyatif e ki antisipe sa k kapab vini an, m al nan chanm moun yo, mwen di yo ke vin nan chanm pa m nan pito, pou ke tout moun reyini yon sèl kote. E dezyèm bagay ke m di moun yo, m di yo atann a nenpòt ki moman, yo kapab tande detonasyon, yo kapab tande tire. Ti zam ap tire. Epi m ap pale avèk sekirite yo pou m eseye konprann sa bagay la ye, etsetera. 5 minit aprè, genyen yon moun nan popilasyon an ki askilparè, e fon ti frape baryè a, ta gon wòch ki voye, etsetera. Les nerfs sont à fleur de peau, m p ap ba w manti, detonasyon kòmanse. E lè m di w detonasyon, m pa pale de 9 milimèt, gwo kout zam. M ap pale de tout M Galil, yo, de Galil, M1, M14, etsetera. Monchè, vrèman, anpil panik. Men, kisa k rive avèk delegasyon sa tou GPPC? Se ekstrèmman enpòtan pou m di w sa. Se ke moun sa yo vini pou antèman prezidan. Vwala ke antèman sa fèt vandredi. Yo pa an mezi pou yo ale, paske mwen te di w gen yon kote ki bloke, de yon kote ki te bloke an jedi, rive vandredi maten, gen nenpòt 10 pwen de blokaj sou wout la. Sou menm wout. Donk, menm moun BRH yo pa an mezi pou y ale nan antèman an, yo oblije rebwouse chemen. Pandan yo rebwouse chemen, manifestasyon an vin jwenn yo. Gen ti echofoure, vwala ke genyen afwontman, dram. Gen yonn nan moun yo ki pran bal. Youn nan moun Yonn nan manifestan yo. Nan manifestan yo ki pran bal. Ki pran bal de zam k ap soti nan nèg, nan otèl la. Nan otèl ki gen nèg Pòtoprens. Nèg Pòtoprens ki fin touye Jovenel, ki fin refijye yo. M ap evalye sitiyasyon an, antèman papa m a 4 è. Onètman, si se pou a pye, m gentan reyini tout ekip an m, tout moun ke m genyen, tout alye ke m genyen. Gen anpil moun ki gentan vini nan otèl la, men se a pye yo vini. Sa vle di mwatye wout sou moto, mwatye wout a pye, yo vini. Men mwen menm, pwoblèm pa m, se ke m pa kapab fè tout wout sa a.